La fanmi, kouman nou ye? An verite, au fur et à mesure ke m ap gade peyi sa a, mwen kòm gen enpresyon ke li prèske fin pa vin enposib pou moun fè yon analiz ki lojik, yon analiz tèt drèt, sou pil moun tèt pa drèt sa yo k ap fonksyone an Ayiti. E nou gen enpresyon ke menm moun an aparans nou panse ki posede yon ti lòsyè bon sans, yon ti lòsyè aksyon ki merite bat bravo, au fur et à mesure ke eleman yo ap pwofine devan nou, nou gen enpresyon ke fòs du mal la ranpòte viktwa e on dirait ke, an nou di, les révolutionnaires nés, révolutionnaires naturels yo, yo pa gen le chwa pou yo surviv, yo ralye yo avèk bandi. E se avèk anpil doulè e pèn pou m ap konstate jodi a, Arab, ke an aparans, ke, e m panse nan pwofondè nanm ni, hein, ki sanble te yon moun ki te anime de volonte pou li, merde, pou l ta kapab mennen yon batay bwa kale pou dechouke bandi. Se tris wi man. Aprè ke tantativ fèt pou kraze prizon, li tonbe nan liy evade, e nou rann nou kont se bandi ki vin libere l, e apati de jwèt estratejik ke Ameriken an fè l kenbe Ariel Henry pou l kite espas vid pou Guy Philippe, ki alye l avèk bandi, kote ke m te di viv ansanm nan pa posib avèk bandi yo, e se bandi yo ki libere a la Arab. Apati de chema sa a ke blan an trase a, li kraze tout fòs viv ki t ap goumen, ki te ka lanse yon pwogram Bwa Kale 3.0 pou te dechèpiye bandi yo e petèt menm te mache pran Guy Philippe, ki s on nèg k ap vire an won, ki vin la pou òganize bandi yo, ce que m te di de trè to. Men mentnan, lòske w gen yon gwoup de moun ki san ideyoloji, ki san estrateji, menm si gen des actions ke y ap fè, se des opòtinis yo ye, yo pa ankre e yo petèt pa gen moun ki ap lig yo, yo pran yon seri de tournure ki montre w trè klèman y ap vire an won, yo pa gen, yo pa wè plis lwen, pi lwen ke bout nen yo, oubyen se tèt yo y ap sove, oubyen yon fwa ke ènmi an kapab mete yo nan yon sitiyasyon difisil, yo rantre dans les rangs, kòk tèt bese, man. Si n ap gade jan peyi a trase la, m te di sa trè klèman, il existe naturellement des alliés naturels. E on dirait que alye natirèl yo ale avèk des alliés ki pèmèt yo, ki pou mete fen a batay yo a. Lè w pran Muscadin, ou pran Arab, ou pran Bsap, m kwè m te di sa, e le pèp ayisyen, e si n ta pran Pastè Mako, se 4 gwoup ki dwe kanpe nan menm bò. Paske yo gen yon veleyite, bandi se enmi yo. Men la kote m tonbe dè nu, se lè m wè Arab pran kan Guy Philippe, ki se yon bandi ki vin òganize peyi a, e ki deja la, e m te di sa nan yon vòys ke m te genyen, men ki plis ale sou TikTok ke m potko òganize m lage sou Facebook avèk YouTube. E gen moun ki pa ka konprann sa. E Moïse Jean Charles li menm tou ki s on kòn soude k ap jwe, ki s on koulèv 7 tèt, ki gen tout fòm, ki gen tout plimay, ki s on aganman. Chak tan ke evènman yo ap pase, moun ki te nan enkredilite, ki pa t ka konprann sa vrè fas Moïse Jean Charles ye, menm si y ap bay tèt yo manti, y ap fè kò yo fè ès, fòk yo kòmanse wè vrè nati pwòp li. E apati de alyans ke Moïse Jean Charles fè ansanm avèk Guy Philippe, li pwouve li trè klèman ki moun li ye. Men gon konfizyon. Pil moun tèt pete nou genyen ki nan peyi a, yo pa gen kapasite pou konprann vrè nati Guy Philippe, blan an retire Guy Philippe nan prizon pou vin la. Sepandan, menm si genyen k pran pòz ap bay tèt yo manti, apati de dènyè deklarasyon Guy Philippe fè a, moun ki t ap pran pòz yo pa ka konprann sa nati Guy Philippe ye, yo wè sa l ye. Guy Philippe, y ap rann yo kont ke filozòf analfabèt dès le début te gen rezon, Guy Philippe se yon pyon ki vin ranpli yon misyon trè klèman. E chak tan pa l ap avanse, li ap pwofile nan direksyon travay ke l vin fè a. Si pèp ayisyen pèdi wout destine l, si Arab pèdi wout batay, sans batay li, nou menm ki gen bon lespri, se sa k fè nou bezwen moun ki gen analiz lojik. Fòk nou rann nou kont ke ofil, depi blan li kenbe Ariel Henry, li degaje espas primati a pou l fè Guy Philippe al ranpli wòl li, paske min li genyen, Izo kenbe yo la, Guy Philippe, Izo, Lanmò 100 jou nou wè ki ap kraze komisarya, k ap jwe wòl polisye, yo tout se menm eleman yo, yo tout gen menm patwon. Men sa m pa konprann, kisa Arab al pèmèt tèt li pou l al fè nan klan Guy Philippe? Sa m pa konprann sa. Kisa Arab al fè nan klan Guy Philippe? Arab pèdi wout li. Paske ou pa kapab te nan yon politik w ap goumen pou w ap bay bwa kale, jodi a pou kite bandi libere prizon, ou soti kòm yon, an nou di, paske fò n gen moun ki gen lojik mwen menm, se la m ye. Se enterè peyi m ap gade epi se nan, fò m gade ki, gen de alyans ki pa gen sans yo. Arab sanble yon tèt pete jodi a. Paske ou pa ka di m pou te nan Bwa Kale w ap goumen kont bandi, pou pral nan kanp Guy Philippe ki se yon bandi avere, e finalman ki di l pral libere, li pral grasye. E la misye pa konprann, men ou se yon deja, ou se yon kadav wi Arab. Arab ou se yon kadav vivan man. Kòmsi ou pa konprann bandi yo konprann ke yon nèg tankou ou menm avèk Muscadin, e bandi, se enmi l nou ye. Ou pa konprann son nèg ke w ap annik dòmi ou pase yon kouto anba kou menn. Kote bon sans ou ye? Si w gon alye natirèl li rele Muscadin brother. M dezole man. E kounye a w rann ou kont ke Bsap, men nou pèdi man. Ki kote n prale la? Tout posibilite don revolisyon nou tiye l mèt la. Men si n te gen estrateji moun ki t ap panse, nou t ap konprann ke gen dezakò silfire ke n pa ka fè. Nou t ap konprann ke gen de gwoup depi nou ini avè l, nou kraze batay pèp la, nou kraze batay pou Ayiti soti kote li a. Kote sèvo nou ye Ayisyen? Bsap. Arab, Komisè Muscadin, Pastè Mako, le pèp ayisyen nou se kanbyen an. Depi youn nan nou ale nan kan Guy Philippe nan nou tiye batay la. Depi youn nan nou ale a nou fè batay jwèt blan, jwèt la gaye nan men nou. Paske nou pa konprann sa k sanble nou, nou pa konprann ki kote nou kanpe pou nou ka libere peyi sa. E sa, sensèman, fò m di nou sa, se yon tristès li ye. Se yon tristès li ye pou moun ki konprann sa k ap pase a. Donk, mwen gen enpresyon ke nou pèdi, menn. Fò nou fò non, nou pèdi. Kòman pou Arab di m ke l pral nan kan Guy Philippe ki pral grasye bandi, ki pral grasye moun ki t ap tiye moun yo, kote Arab li menm li t ap bay bwa kale, li t ap ame pèp la pou l te libere, pou l te mache pran bandi. Ou se yon kadav anbilan. Arab se yon kadav anbilan. E se yon nèg ki pèdi wout li. Mesye fò nou ratrape nou, li poko twò ta menm. Peyi a, Sèvo nou kòmanse gon pwoblèm ki pa nòmal. Gen alyans ki pa posib. Gen alyans ki pa posib. Ariel Henry t ap eseye, an nou di, lame Dayiti, t ap eseye pran polis al mete l nan movèz. Ariel Henry pa ankò. Mentnan, si n te pran gwoup polisye yo ke bandi t ap rache yo la, ki ini ansanm avèk BSAP, ki pran Arab, ki pran Pastè Mako, ki pran, ann di komisè Muscadin, nou ka chanje dòn nan. Nou ka fout Guy Philippe hors d'état de nuire. Nou ka mache pran Moïse Jean Charles. Paske nou konprann ke nèg sa yo nan kan yo ye, e te vye ap vin devye jwèt lan. Reveye n Ayisyen! Li poko twò ta. Arab pa gen kenn posiblite pou Arab kanpe nan menm kan ansanm avèk Guy Philippe. Arab pa gen plas li nan mitan Guy Philippe ki pral grasye bandi, k ap mache pran l, k ap tiye l. Ou dewoute Arab. Arab dewoute. Repran fòm kò w, plas ou se nan bò pèp la l ye, anfas bandi, ou paka nan liy bandi. Nan w pran pòz ou gen ogou feray nan tèt ou, w ap fè kaka, w ap fè makak. Sispann fè malpwòpte, nou bouke desi moun, nou bouke pa chita nan ran. Lè w se konbatan, w se liberatè, lè w se revolisyonè, ou pa ka grangou, ou pa ka opòtinis, ou pa ka inyoran. W ap jwe mal, man. Ou son inyoran, resezi w, w ap jwe wòl, w ap fè bagay betiz. M dezole, e se sa m ye, m se filozòf analfabèt, m se moun k ap panse pou peyi m, m se moun k ap gade reyalite a. Ou pa nan plas ou si w nan kan Guy Philippe. Si w twonpe w sou Guy Philippe, al tande videyo m yo, al tande règ la, al gad sa k ap jwe a. Itilize sèvo lespri w, itilize zye lespri w. Guy Philippe se yon ajan doub ki vin la ki pou vin jere gang yo, ki pou bay richès peyi a a triyang malè yo. E sa l ye. Tout moun k ap pwopoze yo pa konprann yo wè sa l ye a, sa yo pa vle wè n ap wè l. L ap nwaye nou tout. Avèk Guy Philippe pa gen kenn revolisyon ke nou ka fè. Guy Philippe se yon danje pou tout potansyalite sòti peyi sa a de kriz. E pou tout kandida reyèl, pou tout moun ki ka pot liberasyon. Sa nou pa konprann nan. Guy Philippe se yon danje sosyal. Nou dwe konprann sa. Reveye n Ayisyen. Arab, ou fè fos wout. Liy ou, se Muscadin, se BSAP, se, depi, bon, menm BSAP la, depi wè l, depi nou wè nou pran nou nan wout Guy Philippe, nou pa nan wout revolisyon. Tout gwoup ki vle revolisyon pou peyi sa, depi nou pran wout Guy Philippe, nou echwe. Nou tiye tout posibilite. Resezi nou, mesye, li poko twò ta. Guy Philippe se yon danje avèk Moïse Jean Charles pou peyi a. Pawòl di souvren filozòf analfabèt man vot. Ayibobo. Respekte. Pran fòm kò n Ayisyen.